Ok, m ap fè videyo sa pou m pale avè nou, sitou jèn gason ayisyen yo. Gen anpil bagay m ap dekouvri. Kòm m pa konnen kòman videyo sa, m pa konn si son ap byen sòti paske m ap itilize headphone mwen. So, kòman gen lajan nan trucking? Gen lajan nan trucking. M rankontre yon black American jodi an, misye n ap pale, and then li di, kounye a, m t al fè yon alignment nan truck mwen, nan yon TA truck stop, and then li, n ap pale, m wè li, n ap pale, m mande l, poukisa, you know, pou ki service ou la, ou vin avèk truck ou. Li gen yon truck 99, yon Kenworth 99, e l ap kondwi, li chanje anpil bagay ladan li. A vle di se pa menm yon truck ki nèf, but owner operator li ye tankou mwen. Men misye di li nan yon konpayi, se crude oil l ap bay. Menm jan tankou nan Midland, menm jan tankou an North Dakota. North Dakota, depi w ale la, yo, depi w ale North Dakota, yo, w ap, ou achte truck ou, and then ou mete, you know, ou mete l anba yon konpayi, so w ap fè lajan. So, misye di m, li fè prè de 10 000 dola chak semèn, 44 000 dola, 44 000 dola chak, 44 000 dola chak mwa. M sezi, m pa konprann, m sezi, paske lajan konsa, mesye, sa se anpil lajan pou nèg ap fè nan trucking. Men ki sa l fè? Ban m dekri sa l fè a. Li di se crude oil. Crude oil yo se nan oil field. E gon oil field nan Texas ki nan Midland. Midland, nan Midland, nan zòn El Paso. Midland, se, m ta di se 200 miles de El Paso. But Midland, gon kote ki rele Pecos. Pecos se la li pran, se la l pran crude oil pou l al avè l nan, pou l al avè l San Antonio. Apre sa l retounen al pran ankò. So li ka fè, li di li ka fè konbyen load pa semèn? M pa sonje konbyen load pa semèn, but se kòb sa li di l ap fè. 10 000 dola, 10 000 dola pa semèn, wi. And then l ap fè 44 000 dola pa mwa. E li montre m nimewo, li montre m tout bagay, e se pa manti vre, e sa l ap fè, paske m tande pale de bagay sa deja. M tande pale de kòb sa deja. Sètadi ou menm k ap antre nan trucking, ale nan konpayi, pran lisans ou, and pran experience. But y ap bezwen 2 a 3 an experience though. 2 a 3 an experience, so, you know, fè sa, pran experience ou, and then ale nan trucking, ou menm, you know, ou menm ki single, menm si w te gen madanm menm. Madanm ou ka cheat sou ou nenpòt lè, so, li pi bon si w yon kote w ap fè lajan, and then, you know, moun nan, you know, moun nan cheat sou ou, li pi, you know, li pi bon ke ou la anba je moun nan, li toujou ap cheat sou ou. So yeah, so gen money, gen lajan nan trucking, but fò w fè devwa ou, fò w kòmanse pou pran experience nan konpayi. Tankou m t ale nan Prime Inc. ki nan Missouri, ki nan Springfield, Missouri. So m pran experience mwen la. But mwen m poko rive nan lajan sa yo, but fò m rive kanmenm. But 2 an, 3 an, w achte truck ou, and then w ale nan oil field lan. A, men se kòb sa w ka fè. So, m mete sekrè sa deyò pou Ayisyen yo, nèg Ayisyen yo. Nou pa nan afè de dyaspora pòv sa, nou pa nan bagay sa. Afè de dyaspora pòv la, nou pa ladan li. Gen kòb deyò a, fò w al dèyè li, fò w al chèche li. So, plis Ayisyen ki gen lajan, pi bon Ayiti ap ye. Men lè w gen lajan, e pa al dèyè fanm blanch, se medam nwa yo, medam ayisyèn yo pou al dèyè. So, ki kote m ye la? Se nan El Paso m ye, El Paso nan, mwen El Paso nan Army Base, nan Army Base nan El Paso, se la m ye. El Paso, El Paso kareman, El Paso gen diferan lè de, you know, de Texas, de Houston, de lòt kote yo. El Paso gen diferan lè. Li 1 èdtan dèyè, 1 èdtan dèyè Houston. Ebyen, you know, dèyè lòt zòn yo. So, li toujou nan Texas la, m panse l ta gen menm lè, you know, but li pa gen li. So, paske m kwè li pre New Mexico. Li tou pre Albuquerque, New Mexico. So, yeah, se sekrè sa m te pote pou nou, but fò subscribe sou chèn sa, paske chak ti bagay m twouve m ap pote l pou nou. So, you know. Alright, so ciao.